Salut, salut tout moun, se avèk ou isi. Well, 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 mwen konnen ou te espere wè vizaj mwen. Mwen la, m ap vini, m ap pote videyo cheve pou nou. Men avan tou, gen kèk bagay ki pase nan vi mwen, mwen vle pataje ansanm avèk nou avan ke mwen retounen sou chanèl la. E aktyèlman la, tèt la pa bon menm. Mwen vle grandi cheve yo ankò, mwen pa gen cheve nan moman la, m ap tounen, m ap tounen, mwen la. Ya, mwen te di jis avan ke mwen tounen, fòk mwen pataje kèk update nan vi mwen e pataje temwayaj sa ansanm avèk nou tou. Temwayaj la se konsènan gwosès mwen e ki rezon ki fè apre 6 an maryaj mwen te finalman ansent. E ya, mwen panse sa kapab ankouraje yon fanm, li te mèt yon grenn fanm nan 52 000 moun nan ki sou chanèl lan, m ap santi ke sa, m ap santi mwen fè yon bagay, ok? Paske anpil fwa, sitou nan sosyete nou Ayiti, depi w marye jodi pou demen, tout moun ap tann vant ou monte, tout moun ap tann yon pitit, e ou vwala ou menm ki marye, k ap pran ane, ane, e dèfwa ou avèk yon gason ki pa vrèman konprann ou, gen moun ki imilye w, gen moun tou nan maryaj lan l al fè pitit a yon lòt fanm, fè w santi ou menm ou mwens, ou pa yon fanm, etc. Mwen vle pataje sa ansanm avèk ou pou mwen ba w yon fòs e fè w konnen pa gen anyen ki enposib, sitou si ou se kretyèn, ok? Jis avan mwen antre nan sijè a, m ap fè yon ti kout pale w de kijan relasyon m nan t ap fonksyone. Mwen menm ansanm avèk mari mwen, nou marye desanm 2016, epi 11 janvye 2017, nou chak fè yon peyi, nou chak ale yon kote, nou pa t vrèman ap viv maryaj lan nan menm kay. Pandan ke nou pa t ap viv ansanm nan, mwen te lekòl, mwen te fokis sou lekòl lan, mwen pa t vrèman ko vle timoun, men nou te fè yon 2 zan nou pa t wè. Aprè maryaj lan, sa te vin reveye lakay mwen nesesite yon timoun. Nan sans ke, a, n ap fè tout tan sa pa wè, e ke mwen konnen ke mwen gen pwoblèm kis nan ovè, bagay sa yo. Mwen te yon ti jan kòmanse frikat pou m pa kite twòp tan pase. Epi mwen te di, dè ke nou wè nan vakans, m ap planifye pou mwen ansent. Rankontre, mwen konn planifye nan lè m ap ovile, menm pou mwen fè l vini. Li konn achte tikè nan lè sa tou, malerezman, mwen pa t konn ansent. Moman kovid la ankò, nou te vin chita ansanm, pale, planifye ke lòt fwa nou rankontre, nou vle grandi fanmi nou, paske kòmsi kovid bay chak moun yon leson nan lavi, lè w toujou kòmsi ap jere tan pandan se tan tan pa pou ou. Epi ya, sa te dènye fwa nou te vrèman konnen nou toulède an, nou vrèman vle sa. Malerezman, yon lòt fwa ankò, li te vini nan vakans aprè kovid 2021, nou te planifye tout bagay, mwen, sa pa t posib. Aprè kovid, gen yon lòt bagay ki te sisite anvi gen timoun lakay nou toulède. Mwen te gen yon ti kouzin ki vin viv avèk mwen, li te gen 22 mwa. Lè mari m vin nan vakans, mwen wè jan l ap jwe a ti pitit lan, mwen menm tou, jan mwen ap jwe avè l, jan m pase tan avè l, m di, oh, waw, kòmsi m santi gon bagay ki manke nou nan koup lan, mwen santi tou gon bagay ki te manke nan vi m. Pou kèk rezon, se konsa m santi m. Ou ka imajine w, kounye a, chak lè vakans nou fini, li ale, nou toujou ap veye si règ p ap vini, gen de lè m règ la bay reta, paske youn nan bagay ki gen nan twoub òmonal sa, règ ou ka ba w reta, epi ou panse ou ansent, sitou si w ap chache ansent. Epi lè w al fè tès gwosès, ou wè w pa ansent, se bagay ki konn vrèman fè w santi w mal. E youn nan bagay ki gen ansanm avèk sitiyasyon sa, se ke otan ke ou strese, otan ke pwoblèm nan konplike. W ap kòmanse pèdi cheve, w ap pèdi pwa yon fason ke ou pa t espere pèdi pwa, byen ke pèt de pwa bon pou ou, men se strès k ap fè w pèdi l. Se kòmsi w ap viv, men ou gon yon pati nwa nan vi w, se sèl ou menm ki ka konprann li, paske ou kòmanse ap konpare tèt ou ansanm avèk lòt fanm ki fè pitit, lè fèt dè mè, sa afekte w, lè w wè ti bebe tou, sa afekte w, kòmsi tout jan nan lavi w, ou santi sa se yon pwoblèm ki konplètman pèsonèl, pandan ke ou plen moun ki antoure w, ou gen mari, kòmsi w pa vrèman, e pa yon bagay ou santi w gen kouraj. pou pale de li, paske ou santi se ou menm ki feblès la, se ou ki pwoblèm nan. Ou konprann? Se vrèman, se te vrèman grav. E answit, m gen yon chanèl YouTube ki pale de cheve, mwen gen yon sitiyasyon m ap viv kote ke m pa ka pale sa, m pa ka di men kisa k fè cheve m ap tonbe. Se te vrèman stresan. Si n ap raple nou, dènye videyo mwen te poste a, se yon update mwen te ban nou ke mwen vin finalman viv ansanm avèk mari m. Epi lè nou vin viv ansanm, nou te deside grandi fanmi nou, paske nou santi ke ya te vin, nou te prè pou sa. Epi, men mwen menm, lespri m prè pou sa, men mwen toujou ap doute de kò m, èske mwen kapab? Èske m ka gen timoun? E mwen konn ap plede gade videyo lòt moun ki gen pwoblèm sa, k ap plenyen yo pa ka fè timoun, yo eseye plizyè fwa, sa pa mache. Se sa k fè tou mwen fè videyo sa, paske yon videyo, yon pòs, yon bagay ou wè ki rive pou yon lòt moun, lè w wè l posib, ou vin gen yon lafwa tou ke sa posib pou ou tou. Ok. Ya, kòm nou t ap planifye sa, mwen te vin al lopital, mwen fè check-up, epi yo te ban m fè sonografi. Sonografi revele ke wi, tou de ovè mwen yo plen kis. Answit, mwen te fè kèk egzamen san, kèk egzamen òmonal. Mwen gen òmon pwolaktin mwen ki wo e ke gen rezon ki ka koz òmon nan wo e ke sa vin koz tou ou menm ou gen pwoblèm, ou pa ka gen règ nòmal, règ ou pa regilye, ou pa ka ovile, ou vin pa fètil. Epi yo te voye mwen al fè scanner pou yo gade si e pa timè mwen gen nan tèt, kòmsi ti timè ki ka konprese gland lan, ki pa bay mesaj la a tan pou m gen règ mwen, ki fè m pa ka ovile, eksetera. Epi lè nou ale lopital nan 19 janvye, doktè an pale tout sa avè nou, li ban nou konsèy, e pou nou fè scanner an, pou nou wè doktè fètilite, fè sa yo a tan, eksetera. Epi la a, mwen te santi pwoblèm nan grav, li pi grav ke jan m te panse a, e ke m pa konnen kisa k ap pase apre, m pa konnen. Epi sa ki te yon ti jan rann mwen plis mal, se paske lè nou soti lopital konsa, mari m nan pa yon moun ki renmen pale, li pa di anyen, men l se yon moun tou ki gen anpil lafwa. Li pa pale, e kòmsi ou t ap santi w pi byen si moun nan te ouvè sijè an, li pale, epi ou t konn sa k nan panse l, li ba w kouraj tou. Men akoz ke li pa yon moun ki renmen pale, li ka petèt gen afè pa l l ap panse, li ka gen pawòl pa l l ap di a Bondye, m pa konnen, men sa te deranje m, nou tankou nou jele, nou glase, pa gen yon konvèzasyon vre. Epi, lè nou rive lakay, mwen, li ban mwen yon liv. Li ban mwen yon liv, lè mwen pran liv lan, li di m men liv sa pou li. Lè m gade liv lan, mwen wè liv lan pale de premyè semèn gwosès ou jiska 40èm semèn nan. M di, o, nan kè m mwen, mwen di, o, poukisa l ban m liv sa? Se kòmsi se yon defi m gen devan m, se yon montay mwen gen devan m, epi moun nan annik lonje. Kòmsi sitiyasyon m ap viv lan, sa m santi k enposib lan, li lonje l ban mwen. Li fè m fè yon fas ansanm avè l kòmsi m pa t atann avèk yon liv konsa k ap pale de gwosès pandan mwen menm m ap doute ke mwen ka ansent. Lè mwen pran liv lan, nan moman an, m te santi sa te kòmsi se yon kout kouto, paske mwen wè a tèl pwen li vle yon timoun, se kòmsi li pa wè m, li pa konprann sa m ap travèse an, li pa konprann anyen. Epi, m dòmi nan demen si Dye ve, e li al travay, mwen ret lakay, epi m kòmanse ap reflechi, m di, petèt se yon lafwa ki fè l ban m liv lan. Poukisa mwen menm tou, mwen pa panse sa posib? Poukisa m pa kòmanse li? Poukisa? Byen ke prèske sa k nan liv lan mwen konnen yo deja. E jinekoloji se yon kou m te vrèman renmen lekòl, nan pratik tou, se youn mwen te, se sa mwen renmen. Epi, m li kanmenm, mwen gade pou m wè sa ki diferan ke mwen te konnen deja, mwen pa t konnen. Epi la, mwen vin santi nesesite pou m priye. pou mwen pale a Bondye ke sa posib, sa ka rive pou mwen, mwen ka gen yon timoun. Se kòmsi toudenkou mwen chanje tout negativite, tout vye panse ki fè m kwè ke mwen pa kapab, mwen se yon echèk, oubyen tou mwen manke fanm, epi mwen motive pou mwen priye olye de mwen enkyete. Anpil fwa nou enkyete nou plis. Pandansetan, si nou te sèlman annik depoze tout chaj yo bay Bondye, oubyen depoze yo yon kote, retire yo nan lespri w, kite yo, jis kite yo bay, bliye yo, bliye menm si yo egziste, sa t ap fè yon gran diferans. Ebyen, se konsa mwen te vin panse. Se konsa m te vin aji. Mwen eseye ri, mwen eseye kontan, mwen gade lòt videyo sou lòt bagay, m pa plede chache videyo sou entènèt lan k ap pale de maladi, de sendwòm nan, e de pwoblèm kis nan ovè, m sispann gade bagay sa yo, e ke, ya, se rete mwen rete, finalman, mwen te ansent. E mwen gen yon pitit kounye a. M ap kite pati 2 an pou mwen eksplike nou kijan mwen te aprann ke mwen ansent e kilè mwen te ansent. Pa rate dezyèm videyo an, paske ou pral wè kijan lè ou priye, lè ou fè Bondye konfyans, tout bagay posib. Sispann enkyete w, sispann panse ke ou mwens, ou diferan, eksetera, eksetera. Sispann ansanm avèk sa yo. Mwen kontan pataje mòso nan temwanyaj sa ansanm avèk ou. Ann ale nan dezyèm videyo a.